Antouka, ou gen 2 semèn pou w tounen lakay ou la. Sa k pase? Kijan Emmanuela ye? Kijan Emmanuela ye? Lè m di l tout sa, tout bagay w ap konprann. Wè, e pa piti. Bagay la rive nan bout li kounya. Non, poze wi, w ap poze wi avè bagay sa. Ou fè m yon pwomès wi. M fè yon pwomès? Wi, ou pwomèt mwen. Ebyen m p ap ka kenbe pwomès sa. Emmanuela ap konn tout bagay. M di w non wi. Ou di m non? M di w non. Ebyen ok, antouka kay la la ou gen 2 semèn. Si w vle tounen w a tounen, ou pa tounen tout bagay, tout kaka chat ap deyò. Papi G! Papi G! I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody. Ban mwen la. Anfòm? Yeah, m ok. Sa w gen la? M pa satisfè de repons lan. Poukisa soupi sa a pou w di w ok? Mwen anfòm. Sa w regle? Sa w fè de bon? La, m poze m. Ou konnen. M pa renmen lè w vin kote m dezole konsa. Ou dezole, ou. Woy. Ban m di w, bebe, mwen avan yo te fache ansanm avè m pou sa m te di w la. Dezole, ok. Ok, pa gen pwoblèm. M swete w pa fè menm bagay la ankò. Pa pale avè m konsa. Lè w pale avè m konsa, e kòmsi w fè m santi mwen se yon dezespere, m se yon moun k ap chèche yon moun ki pou ede m. Konnen, fò w konnen tou, se pa tout jèn fi ki Sendomeng ki bezwen yon moun pou ede yo. Like, m ka toujou avè w, mwen chèche konstwi, nou chèche fè yon bagay. M pa oblije jwenn yon moun tou pare. Se pa tout jèn fi ki isi an la k ap chèche yon tchòk. M konprann sa w di a, men se pa t sa m te panse. Paske sa vrèman ban m pwoblèm vrèman. Lè m ap gade m pa ka itil ou anyen, m pa gen anyen pou m fè, donk epi w se yon jèn fi w nan bezwen. Epi, ou konn yon bagay tou, donk tout sa k ap plis domine m nan tou, se ke non sèlman m pa gen nan men m, e mwen yon kote, kote m ye a m pa menm alèz menm. Se kay yon zanmi m mwen ye, konprann? Sa vle di fonksyonman yo pa pote m byen, donk tout sa yo ap domine m. M nan yon pozisyon kote ke menm pou tèt mwen, menm tèt mwen m pa ka itil. Baby, baby m vle w konnen Nenpòt kote ou te ye an, fò w te toujou atann ou a sa. Ou pa kay manman w, ou pa kay papa w. Menm lè w te kay manman w ak papa w, fò w atann ou gon jou, yo t ap toujou fè ti mœurs ansanm avèk ou. Ou pa ka kay zanmi pou panse tout bagay t ap bèl. Li pa t ap janm bèl. Fò w konn sa, e Sendomeng ou ye. Ou konprann? M konprann sa w di a. Kounya la, se sa, se sa w ap fè menm? Jan ke w ap pale ansanm avè m nan, se li, se li ou chwazi? Hein? Men bon, si sa w te vle m fè? Yo, gason w ye, menn. Kounya la pou w di m, w ap sakrifye vi w poutèt yon fanm nan eta sa? Sa w te vle m fè? Bon, m pa vle pèdi fanm nan, bòs. Pa vle pèdi fanm, oh waw. Mwen renmen tande nou konsa. Ban m di w yon bagay. Gen de fwa, menn, sant frata yo konn monte nan nen, menn, pou yo ateri sou lestomak mwen, bòs wi. E mwen k pou di w, yo, m oblije, menn, m oblije fè l pou li, menn. E pa fòt mwen non, bòs wi, si w wè m pa ka achte yon ti galon dlo met nan kay la. M konn sa m ap fè pou ou wi. Ou wè sa m ap fè pou ou? Kòm ou kòmanse nan travay ou a deja, kòm ou gentan avwe m ke se pou fanm w ap travay, lè ke w gon kakarèl, m ap tou di makokli w lan Jay sa, pou se li k pou pran w pou al lopital ansanm avè w. Mwen menm m pa mele nan bagay sa frè m. Bòs wi. Ou pa ka di m w ap sakrifye vi w, w ap pran tout vye sant malpwòpte sa yo pou fanm. Bòs wi. Dèfwa m konn gon ti vant fè mal lòt bò a, m modi nou sa wi. Sa w konnen? Ta di m sa m t ap voye w anlè. Kòb ki nan pòch mwen, m gentan konnen e pou gèl DB m retire l menn. Pou gèl DB papa. Bòs wi, m poko touche nan travay la, m gentan ap fè bidjè pou gèl DB wi menn. Listen, mwen te reflechi sou kèk bagay mwen te vle pale ansanm avèk ou. Mwen w ap bay tèt ou pwoblèm anpil. San te kache, Jay, mwen renmen w anpil e m prè pou m sakrifye anpil bagay pou ou. Depi se bagay k ap bon pou nou de, pou relasyon nou, pou sove relasyon nou, m prè. Ok? Men ki plan m te genyen. Mwen nan yon ti sòl, epi ou konnen paran m toujou voye kòb lekòl pou mwen, and Trè byento m gen pou m touche sòl lan. Paske chak kou yo peye m te toujou di kenbe l pou mwen, kenbe l pou mwen paske m t ap bat pou kòb la fè pitit. And m gen pou m touche l trè byento la. Mwen pral fè yon bagay sof mwen menm avèk ou mwen vle ki pou konn sa. M pa vle w pale sa avèk ankenn moun ankò. Ou pwomèt mwen sa? Men kisa? Ok. Mwen pral fè yon ti tan m pa pral lekòl la. Kòman sa? M pa pral lekòl la pandan yon ti tan. Poukisa w pa pral lekòl la? Tann, tann, ok. M pa pral lekòl la pou yon ti tan. Kòb yo voye pou mwen pou m peye lekòl lan, m ap pran l, m ap mete l avèk kòb sòl la. Epi n ap ouvri yon ti biznis. Pa di m non, silteplè, pa di m non. Ok? Pa di m non. Poukisa w ap fè sa? M ap fè l pou nou de, l ap bon pou nou. Ok? Men w pa ka blo lekòl la. M pa blo lekòl la. M ap fè yon ti tan, m p ap di paran m sa. Y ap panse m al lekòl. Sof ke n ap ti aske n ap met tèt nou sou zepòl nou, sa n ap fè a pou nou reyisi ladan l. E m panse depi l bon, l ap bon pou nou de, l ap bon pou paran m tou. E answit m ap kontinye lekòl la. Ok? Baby m toujou di w, madanm ou s on full package li ye ok. M gen anpil bagay m konn fè, m konn penyen, m konn makiye, ou menm ou konn fè cheve. N ap ouvri yon ti studio. W ap fè cheve gason ladan l epi mwen menm m ap pran swen tèt medam yo. M konprann sa w di a men ide lekòl la m pa t vle pou fè sa. Baby m fè l pou nou de. Kontan, m fè l pou nou de! Ok. Ou dakò? Pa di moun sa non. Non, kiyès m pral di sa? Oh, mèsi. M renmen w anpil. I love you. Love you too. M renmen w anpil. M renmen w tou. E m pa vle w doute de sa menm pou yon segond nan vi w. Men nan non, nou pa ret la non. Ya, nou pral lakay la. M kontan. Men pote pou mwen. E ou pou pot valiz mwen tou wi, lè w ap mache pou yon tou ou gen madanm. M gentan pot sa. Ann ale. E mwen k pou di wi. M renmen fanm nan, m pa vle pèdi l bòs. Fò w konprann mwen tou bòs wi. Menm ti kòb entènèt la m te ka peye vre men bòs wi. Ou wè si m pèdi fanm sa bòs wi, m tou mouri wi. M mouri frèt si m pèdi l wi. Ou wè sa m swiv menn. Si tout gason te tankou w menm, tonnè boule m peyi a t ap chanje. Ayiti t ap chanje lontan. Fanm e chita yo t ap chita pou gason, pou gason al travay pote ba yo wi. Men malerezman jan ke w panse e pa konsa. Men kijan m panse bòs wi? Kisa w te vle m fè ankò bòs wi? Ou te vle m pèdi fanm nan? Gade figi malpwòpte a menn si m te vle l pèdi fanm nan. Èske w konn konbyen nèg k ap plimen fanm sa pa anba? Yo. Ou pa konn bagay sa. An men, an men ou byen di, m pa konnen. Si m te konnen ok, men m pa konnen frè. Ann rete sou sispens. Si m te konnen, m pa t ap travay pou li. Franchman menn, m regrèt, m regrèt m fè ti kanpe pale sa ansanm avè w wi. Bòs wi, frè m ou ye, bòs wi. Bòs ou te gen karaktè kòm yon gason wi menn. Bòs wi. A bon ale. Papa. Kèt mesye. Papa m bezwen w wi. Sa k pase? Ou pa ka fè yon jan pou fè manman m tounen nan kay la? E gwo responsablite w ban m la. M sonje manman m anpil. Ou sonje jan w sonje l la, e konsa mwen m sonje l tou. E m pa konn kote l ye, m pa konn kiyès m ka tcheke pou m wè l. Lè fini tou, Abi di m konsa manman m abandone m. Pou byen di w, m wè manman w. M wè manman w. Manman w vin nan zòn nan la, li pa rive wè w. Li pa mande m mwen? M pa kwè manman w t ap oblije mande pou w. Mande pou w a pa vle di anyen non. Manman w konn kote w ye, si l te bezwen w, ou pa kwè si manman w te bezwen w li t ap rive wè w? Ebyen pou te fè l debloke w pou m te ka pale ansanm avè l. Mwen k pou fè l debloke? Manman w se yon nèg yo bay manman w. Kiyès ki ba li l? Zanmi. Zanmi bay manman w nèg, manman w se avèk nèg li ye l al byen pase. Ebyen papa m konte sou w pou fè m jwenn ansanm avèk manman mwen paske m sonje l. Bon mwen ou pa bezwen konte sou mwen non. Se mwen k ap fè w wè a manman w, konnen w p ap janm wè l ankò. Ebyen ok, m konnen yon jou kanmenm m ap wè avè l. Si l anvi wè w, depi w wè kan l bezwen wè w la l ap vini. Ebyen ok. Paske mwen m pa ka fè anyen. Antouka cheri, reziye w pa fòt mwen. Wi. E sa m t ap di w wi. Wè sa m byen chagren pou ou. Wi. Men timoun nan lage la menn, lòt la al nan ribanbèl li, l al fè penbèch. Kounye a moun ki bezwen pitit, Bondye pa ba yo pitit. Abi, ou konnen menm si m pa twò. twò renmen sa w fè m yo, men pitit o, ou konnen m pa gen moun pou m prèske pale. M tounen lakay la wi, paske Emmanuella manke m. Emmanuella manke m anpil, anpil, anpil wi. Depi m met tèt mwen nan kabann. Lespri m se sou Emmanuella li ye nèt wi. Avan yè pitit m manke al nan kay la wi. Ou serye a sa w di a? Oh, kòman sa si m seryez la? Bon pitit mwen manke m ou di m sa. Ou sur ke se pou Emmanuella ou vle tounen lakay la? Mari m manke m tou. Ki mari? Oh, Papi Dye pa nèg pa fè m bagay sa non. Pa fè m bagay sa. E pa nèg mwen ye pou w tande. Lè tout moun ap pale de mari, ou gen mari tou? M gen mari cheri. Waw. M bay mari a. Pou sa Papi Dji fè w, vye nèg sa fè w, men nwa di se zèl avyon an. Kounye a ou vle tounen nan kay la jwenn Papi Dji? Ou serye Ema? Pa pitit mwen wi li ye. What the fuck, yo pa pitit ou? Pa pitit mwen li ye. Ou genlè bliye, ou te kwaze Papi Dji avèk kòman swadizan, kòman ti fi a rele Milova avèk sèvyèt sou li. Menm lè sa, m pa t wè yo t ap fè anyen non. M pa t wè yo t ap fè anyen. Men fini bon m di w yon bagay. Papi Dji se yon moun kòmsi li renmen m. Li renmen m anpil, anpil, Sa k renmen w lan? Non, li renmen m. Wè si l pa t renmen m, li pa t ap fè sa l fè a. Papi Dji renmen w? Li renmen m anpil, anpil, anpil. Papi Dji renmen w? Wi cheri. M di w yon bagay. Poukisa w konsa Papi Dji? Jan m konnen ke ou menm ansanm avèk Emma te renmen, epoutan se sa w fè Emma. Jan Emma bon moun ansanm avè w. Kisa m fè Emma la menm manman? Kòman kisa w fè l lan? Pou n pran pou n separe konsa poutan nou gon timoun pou n leve? Emma k voye w, Emma k voye w oubyen? E pa Emma ki voye m. M tande bagay la m vin pale avè w. M pral poze w yon kesyon. Kay isi a kiyès ki peye l? Menm ke se te ou k peye l. E pa mwen ki peye l, Emma k peye l. Sa vle di se kay Emma l ye. Si ta gen pou sòti de isi a, e mwen ki ta dwe sòti. Emma gen afè l l al regle. Se rezon sa k fè Emma kite kay la. E pa mwen ki mete Emma deyò la. Emma granmoun li vle sòti, e li k peye kay li, li k bay manje l, li k fè tout afè l. Ou menm tou e ou te chache konn kote l ye pou pale ansanm avè l. Oh! Oh kisa? Se Emmanuella k sòti a? Kòman? An e pa madanm ou l te ye? Madanm mwen l te ye li sòti l al fè voksal li mwen menm pou m al chèche l. Ki voksal l al fè? Fanm ou an k ap fè l fè voksal oubyen voksal l al fè? Ki fanm k ap fè l fè voksal la? Waw papi Dji renmen w, Mari renmen w. Ou gen foli mari ti Sina. Olivia ou gen foli nonm. Abi pa pèmèt ou pale avè m konsa tande sè. Ma chérie, afè wap dim konsa ke wap retounen lakay e papi Dji m pa konnen papi Dji a, pa gen bagay sa pyès ok. Map tounen! Emma! Emmanuella manke m! Emma tande, se vre Emmanuella se pitit ou li ye, wap lap toujou manke w se vre, men cheri kite timoun nan avèk papa l avèk vye fanm rele Milova, kite yo! Kite yo. Bon se Milova jan map okipe pitit mwen Milova pka okipel konsa. Bon l bezwen nonm nan fòl okipe pitit ou, bon l bezwen papa Emmanuella oh oh. Nou pral nan retounen nan kay sa ankò pou Milova avèk mari w. Wi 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 abi abi. Ou pa ka banm bon konsèy non men. Ou pa janm pale byen. Ou pral va matlòt nan kay la. Wi banm vag. M di w kouman map tounen nan kay la, m panse ou ta pral di m konsa wi a fòm tounen pou Emmanuella e konsa wap di m. Kòman pou m tounen pou tounen an? Ou gen wè depi wè sa ou toujou nan kouche a Papi G. Mon Dieu. Ak Papi G a. Ou toujou nan kouche avè l paske Ak Papi G a. Jan wap pale a e kòmsi w pa vle m retounen pou m pa pran nèg la nan men w. Bon m ale. Emma. M ale. W ale? Ou pa konn sa? Ou pa konnen se Abi ki ba l konsèy ba l yon dyaspora pou l sòti? Ou pa konn sa? Ou pa konn sa? Kòman Abi k ba l fanm, ba l dyaspora pou l sòti a? Abi k ba l konsèy la. Genlè Abi te bezwen pou li sèl. E menm si tou se Abi k te ba l yon dyaspora, Emma, Emma, Ou pa konn tèt Emma fèb? Ou pa konnen l fèb? Ou pa konnen Abi son granmoun li ye sa lap dil fè li li lap fè. Bagay serye wap eksplike m la? Kòman e pa bagay serye an? Li pran tifi al bay yon dyaspora ou pa konn si nèg la pa malad ou pa konnen kisa nèg la fè ou pa konnen sil pa nan dwòg li pran yon nèg li lage nan menl. Li fè Emma sòti e li k bal konsèy poul sòti. Abigail ou dim wi. Ou telman ap ranmase. Boo wè kounye w gen mennaj ou byen pwòp anndan ka viv ansanm avèw avèk yon timoun. Ou menm fèmen bouch ou nan sa wap di a ou pa konnen m te avèk Abigail avan m te a Emma. Ou pat konn ou pat konnen se zanmi yo te ye? Ou pat konn sa? Tèlman w bon jènjan konsa ou menm. Tèlman w bon jènjan konsa. Anm ou gen pou pèdi ni sak ni krab ou menm pa rete non papa. Monchè, jodi a la menn, m byen kontan ke m jwenn ou fon ti chita la, pou m fon ti dyalòg. Mesye, swadizan ke m tande Victor ap travay, pa vre? Menm yon ti galon dlo n pa ka achte mete anndan kay la. Tout bagay se mwen menm. Kouran se mwen menm. Bil, bil, bil wifi an se mwen menm. Mesye, alafen, m te ka konprann. Nou potko nan leve lou, nou potko nan leve lejè. So, mezanmi, kounya la, kounya gen ti bagay k ap fèt, gen ti pwogrè, mezanmi. Menm ti galon dlo a, nou te ka ban mwen l anndan an. M swaf yon ti dlo, se nan kòlmado a pou m al achte l. Ou gen rezon pa ouvè bouch ou pou w pale ansanm avè m nan. Ou galon dlo, menn. Oh, yo tiye tèt moun fini. Tout sa w ap di yo la baz, li antre la m, li soti la m. Aye youn pa gade m frè. Li pa ta ka janm gade w. Ou vle kanpe anfas nèg la tout fason. Nan tout sans ou vle kanpe anfas li. Imajine w, nèg la fèk di l jwenn yon ti degaje, l ap enjoy li. Bon, menm ke l ta jwenn yon ti kòb, èske chak sa l fè, l ka annik pran l li kouri depanse l? E pa pou l mete l yon kote pou l fè ti ekonomi? Ah, ou tande pawòl ou? Èske l ka kouri deganje l? Li pa ka kouri depanse l. Fòk li ka mete l kote l fè ti ekonomi l sanble lè pou l fè yon bagay. Menm yon 50 pèso nèg la pa ka retire pou l achte yon galon dlo. E mi pale avè l, pa vin plenyen ban mwen frè m, pale avè l. Sa gade menm w ap vin di l la, e mwen ki jwenn degaje a. E mwen menm ki pa gen pou m fè a lajan m. Lè fini tou, tann dat ou te konn fè yo, ou te konn toujou fè yo, e pa kounye a pou w ap vin plenyen non. E konsa l toujou ye. Imedyatman, yon moun t ap viv lakay nou, l pa t nan anyen, kou n vin dekouvri ke l ap fè yon ti degaje a, tout bagay gentan lage sou li. Tout sa k te konn fèt yo gentan pa sou ou ankò, l gentan sou li. Paske w konnen l gen yon ti antre k ap fèt, l ap fè yon ti degaje a, lè di, ou gentan pa ka fè anyen ankò, ou gentan ap gad sou li. Ba regadan sa, fò n kite l tou wi. M te gentan konnen depi m kòmanse bit la, w t ap fini bit la pou mwen. M te gentan konn sa. M te gentan konnen Flo te toujou la pou mwen. Se mwen n pa vle wè nan kay la. Depi m pale, m mantò. Pa vre? Nan kisa n pa vle wè w la? Oh, menm yon ti galon dlo m ap pale pou li, pou nèg achte yon ti galon dlo met la, kounye a lè w di konsa ke depi l te kòmanse travay, se sela, se mwen te konn fè tout, sa vle di pou m kontinye fè l toujou. M gen pwoblèm avè w, frè m. Ebyen, pitit gason m nou ye. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my.